Bonsoir, bonsoir, bonsoir tout zanmi manmi voun yo, kòman nou ye mes amours? M ap kouri fè entwodiksyon sa rapidman paske mwen vin penyen nan studio Maria Beauty. M panse ke anpil nan nou konnen aktris sa ki te konn ap jwe avèk Fednaelle, se de sè, se Bèbèt ansanm avèk Maria. So, mwen pral an vakans avèk timoun yo, epi se la nan studio la mwen vin penyen, mwen vin fè men m fè pye m. So, sa m pral fè, yn fwa ke m fin penyen, m pral pran pòz ke m pa satisfè de kout peny lan, pou m kapab wè reyaksyon Maria, timoun. Se yon moun ki vrèman janti e ke m vrèman renmen. So, m ap pote reyaksyon l pou nou nan yon prank toutalè konsa. M poko konn kòman m pral fè prank lan, paske nòmalman m pa yon moun ki renmen anmède moun. M pa renmen deranje moun. Men m fèk rantre la sot travay, nou wè figi m tou fatige. Paske gon bò nan tèt la k pa fin penyen. Yè swa, li te minwi lè m ale lakay mwen, m pa t anvi rete ankò. E m te di yo m ap sot travay jodi an, m ap pase fin penyen tèt la. Donk, pandan m nan travay la, epi m t ap pale avèk yon zanmi, epi li di m prank yo. So, m konnen m p ap jwenn Bèbèt, paske Bèbèt al travay, men m ap prank Maria. Studio a la, sa se machin li. Nou wè lè li k desann, ki ouvè pòt machin la. So, m pral prank manmzèl. Mwen Sheila. Ok. Sa ou pa t bezwen baz, pa vre? Hein? Men ou pa t bezwen baz. Non, baz la, sa bèl, baz la fè yo vin tout klere. E, mwen ale, w ap ban m ti tèt foto a nan ti tèt wi, mwen ret lakay. Mwen menm, m pa ba moun pran foto nan tèt mwen, non. Ah, se wi. Bon di m 10 è tan, 11 è, 3 è toujou. Kounye a, si m te rete, ou wè, mwen te fè m t ale yè swa. Nou t ap fini a 3 è di maten, m t ap wè kòman m t ap fè al travay maten. Vini, Mali, vini, vini, vini. Baby. Foto n pral fè la? Pa fò n peye m. M pa mannequin non, nou bezwen pran foto. M panse l t ap fè m pi byen, wi. Cheve a? Kounye a la m ap fini la. Mèsi, Sèv. Se pa vre? Mèsi, Sèv. Sèv, m pral dekouraje oubyen dekouraje m ap, m p ap dekouraje. M p ap dekouraje w non. M panse l t ap pi bèl, li t ap fè m pi ekstravagan. E pa vre, Maria? Ou bezwen pi ekstravagan sa? Wè, l kòmanse. Wi. Ou ka fò fè ekstravagan, wi. L kòmanse Kòman, kisa? Oh, penyen w, m tou penyen w, Sè Evelyne. Penyen l non. Mari. Sè Evelyne, l kòmanse. Ou kapab sipòte? Pou li pa fè, l ap fè mal? Of course, paske tèt ou sere, Sè Evelyne, ou fèk penyen. Yes. Tu vois? Ah, mais tu vois. Yeah, ou ta fè ba w mat la. Oh, li t ap bon konsa vre, mesye. Omwen l ta parèt bèl. Oh, sa vle di tèt la pa parèt bèl la. Ok. Chaje. Ah bon, se fòm tèt ou pa renmen, men se pa kout peny la ki pa parèt bèl. Gad on pawòl, mesye. Men kiyès ki di sa? Mwen fòm tèt mwen, tèt mwen, mwen m pa renmen Ou pa renmen fòm tèt ou, se Maria, ou wè kòman Farah ap derespekte m? Ou konnen, lò, Fòm tèt mwen m pa renmen. Ou wè se Li rèd wi, fè mal wi. Wè l kòmanse la, w ap fè tout sa w vle avè l. Wè vizaj ou, gade pou wè. Ouh, sa E jan l te mete l la bagay, wè, li bèl. Li pa bèl. Yè swa lè m t ap penyen kòmsi m wè l te pi bèl ke lè l fini an. Oh, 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 Maladi, maladi sa m gen la. Wè kounye a la, ou konn pwoblèm ou la kounye a? Kounye a ou fin penyen, ou fin penyen, Damien deyò, l pa anba vant mwen, y ap di m, y ap mete l deyò. Y ap pran l pou ou, yo tou pran l pou ou, ou p ap genyen l ankò. Tu vois, Sè Evelyne, demen maten w ap penyen, Sè Evelyne, paske ou p ap ka penyen aswè a vre. Cheve sa, lè w ap voye cheve sa tout kote, w ap voye l devan, Non, w ap ankouraje m la pou m ka renmen kwafi a. Ou pa renmen l vre, ou se. Ou pa renmen l, wi. M pa renmen l. Bon, e a modèl ou te vini, ou te peye, bon, m voye pou ou. E yo te vini a modèl la. Men mwen l genyen. Mwen te vin a modèl? Non, ou te vle chwazi, je comprends, de très. Wi, de très. Non, mwen renmen de dwèt, wi. Ya de dwèt, de très. Enben, sa vle di stil de dwèt sa ou pa renmen? Ok. Bon. M reziye m, li gentan fèt. Pa gen lechwa, non. Non, ou ka toujou retire l, sè. Kilè m ap retire l? Oh, ni koupe w la, retire de dwèt la lè w kouri. Epi demen maten m ap sòti a? Ou pa bezwen sòti. Malfektè w ye wi. Malfektè, bro. Bon, kounya kòman m pral dòmi la, mezanmi? Baby wè twò bèl fanm. Bèl fanm ni vin double. Wi, bèl fanm ni vin double. Non, a kout peny mwen, bèl fanm ni vin double. Sa vle di ou kwè tèt mwen bèl. Li bèl. Ou kwè nan tèt ou, nan sa w fè a. M kwè nan tèt mwen paske m konn penyen. Oh, gade kòman w fi djòlè. E mwen k pou di w si, e mwen k pou di w si, e mwen k pou ankouraje w pou kwè nan tèt ou. M kwè très mwen bon, très mwen bon, tras mwen bon, sa Evelyne. Je suis comme ça. Mwen resi penyen de dwèt m pa renmen l tèlman. Très mwen bon, tras mwen bon. Bon, se Evelyne di l pa renmen tèlman. Oh non, e mwen, mwen menm mwen renmen penyen m tèlman, mwen menm mwen penyen tèt mwen, mwen penyen, mwen penyen, sa Evelyne pa renmen. Ok. Kounya m pral dòmi sou dan paske tèt mwen rèd la. Antouka, m reziye m. M reziye m. Depi nou di m li bèl. Ou pa renmen l ankò, Farah? Lè ou kòmanse penyen, penyen fè sou devan la di m l ap bèl. M pa konnen se paske l fèk fèt la k fè m pa renmen l, men m panse l t ap pi bagay. E fini Farah pa vle chode cheve a. Li di m cheve sa yo pa chode. M panse lè yo t ap chode l t ap la, li t ap pi mou sou tèt mwen, pa vre? Pi mou? Non, li pa t ap pi mou non. M pa janm chode de dwèt non. E vre? Paske dwèt la chode. Lè w chode l, se pa pou l lage non. Lè w chode l, se pou pwent Pou pwent yo pa detrese. E detache cheve natirèl, sè Evelyne. Ou mèt te fè l sa w te vle la, l ap detrese. Ou mèt te fè l sa w te vle la, l ap detrese. E cheve natirèl. M ale. Ou pa renmen l, sè Evelyne. Se paske w fèk penyen. Sè Evelyne pa renmen koupe la? Li di l pa renmen. E souple m ap pran nou, it's a prank. Ata pou m ta vin la YouTube m ye pou m pa ban nou ti bagay. M renmen l, tèt mwen bèl. I like it. M te bezwen wè si Farah pa m te bezwen wè si Farah pa kwè nan tèt li. E sa k fè m di sa, m di m ap fè espre m ap met kamera, m ap wè si Farah pa kwè nan tèt li. M renmen l, li bèl. Li bèl, I like it. Antouka, antouka, nou wè m kwè nan tèt mwen paske m konn penyen. Antouka, m pral lage l sou nouvo chanèl mwen an. M t ap wè si n t ap fache. Non, nou pa renmen fache ak li. Oh, si m ta fache ak li, kounya n t ap di m pa tounen ankò. M renmen zong nan, zong nan bèl. Bèbèt fon bèl travay. Premye fwa m met blan nan menm wi timoun. Men an bèl, pye a bèl. Bon, bon m ale. Sa vle di wè lè a fin rive epi bon m ale mezanmi. Di babay, di babay, di bonswa tout moun. Bye guys. Epi m ap tann nou nan Maria Beauty. Yeah.